Men kòman pou nou lage yon videyo sou TikTok pou nou ka fè 1000 views, 2000 views, 3000 views, 4000 views, 5000 views. Depi nou fin ekri tit videyo a, nou fè yon bèl videyo, nou ekri tit la, epi nou mete plizyè hashtag nan videyo a. Pa egzanp, nou ka mete viral video, viral TikTok, TikTok Asian, TikTok US, USA. Nou ka mete plizyè hashtag. Epi nou prale nan divilgasyon le contenu de la publicité. Lè nou rive la, n ap kwoche l, n ap fè tout sa nou wè m fè a. Se konsa pou nou ka viral, fè pil views sou TikTok. Wè depi nou fè sa, nou wè m ap fè a byen, gade byen. Tout sa m ap kwoche yo, kwoche yo. Nou kwoche watermark, depi nou fè tout sa m fè yo, n ap fè pil views sou TikTok. Trap de, se tande w tande moun ap fè 100 views, 200 views, depi l lage yon videyo l fè 200 views, 300 views sou TikTok, ou pa janm ka fè views ankò. Anben ansanm avèk Lesage JF, ou pral fè kantite views ou vle a. Kèlkeswa kantite views ou vle a, ou ka fè l. Se konn kijan pou lage yon videyo. Gade byen sa k ap fèt la pou w ka fè l. Epi, pa bliye abòne ansanm avè m, pataje videyo a, kòmante, like, si w te renmen videyo sa. E si w gen yon bagay ou pa konprann, jis di l nan kòmantè a, m ap fè yon videyo pou m montre w li pi byen pou w ka konprann li. M panse ke tout sa w wè m ap fè a la, gade byen. Gade byen sa m ap fè yo nan ekran. Se nan ekran w ap wè tout sa m ap fè a nèt. Epi, w ap tou konn fè tout sa w bezwen fè sou TikTok la nèt. Ou wè la, li te sou 30 jou, n ap desann li sou 365 jou. Sa vle di, gen videyo depi w lage l, li fè yon mwa, li p ap mache ankò. Men depi w mete l sou 365 jou a, tout ane a moun ap kontinye gade videyo a nèt. Sa k fè w potko ka fè views sou TikTok? Se sa ou potko konnen wi. Men depi w fin gade videyo sa a nèt, ou gade videyo a nèt, pa gen afè pa fè views sou TikTok. Se tande w tande moun ap fè 100 views, 200 views, 300 views wi. Ou menm se kantite views ou pral fè chak jou, chak jou ou pral fè yon so views sou TikTok. Anben, videyo sa m pote l pou nou. Se abòne ansanm avè m, pataje videyo sa a, abòne. E fòk nou abòne ansanm avèk chanèl la pou nou ka jwenn tout jan de enfòmasyon k ap vini nèt. Fòk nou abòne sou avèk chanèl YouTube mwen an ki se Lesage. Fòk nou kontinye abòne ansanm avè l. Si nou pa abòne ansanm avè m, m p ap ankouraje pot videyo pou nou ankò. Se konsa, wè li la, la ou ka chanje, ou met minyati kote ou wè m ye a la. Ou ka met minyati. Ok, si nou te bezwen renmen jan videyo a te ye a, abòne ansanm avè m, pataje, kòmante, like, epi m ap tounen pou yon lòt videyo. Se te Lesage JF.